Écoutez-les 24 sur 7 dans leur site lesvitessenhaitiradio.com. Ou nan batay. Vini, pale a misye. Aranje w tande! Bon, si mond lan ap fini, pou sa m annik di mond lan fini, tout moun konnen mond lan fini. Sa si. Black Creole nan zòn nan. Apa m tande gon kesyon manje poupou. M se yon salòp. Jan bagay sa a men. Tout nan kouri aprè mèt la. Mèsi dèske w t ap tande emisyon sa a. Nou nan transfizyon pou yon lòt emisyon. N ap mande w silteplè pou w kapab aktyalize pòtab ou jis pou w kapab jwenn li prè lè nou monte Aloco. Mèsi bokou. Mèsi dèske w t ap tande emisyon sa a. Nou nan transfizyon pou yon lòt emisyon. N ap mande w silteplè pou w kapab aktyalize pòtab ou jis pou w kapab jwenn li prè lè nou monte Aloco. Mèsi bokou. This radio station plays more music, more music. Kote m pase, kote m rive, mwen sou mwen. Konsa, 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 nou met Jezi pi wo. Eliyahu on the beat. Check your systems are offline. Number one for today's hits and on the number one internet radio station. This is the number one hit music station. DJ Eliyahu on the mix. Bondye, ou kwè y ap kite grangou sa tchwe m la wi. Oh! E pa yon machin manje m wè la? Ah bon? Ap retire m menm, m pral pase yon may. Waw gad yon grangou. Kite m al chèche yon kote pou m met kichòy nan vant mwen. Ey BS, ki kote w panse m ka jwenn yon manje byen prepare la pou m manje? Oh Jerry, ou pral fè tèt ou plezi nan Haitian Caribbean Restaurant, se meyè restoran ki pran swen vant ou san enkyetid e san grate tèt. Men non BS, Caribbean pa an fonksyon? Oh wi, sa fè deja yon bon moman depi Caribbean Restaurant reouvri pòt li pou l pran swen tout popilasyon an e sèt fwa si li ouvri pòt li pou de bon. Sa w di m la BS? Apa w sezi Jerry, nan Caribbean Restaurant ou ka kòmande pla k fè w plezi a tankou griyo vyann kabrit, pwason, legim, elatriye. Sa k pi bèl la, lè w rive nan Haitian Caribbean Restaurant, yo sèvi w tankou wa. Sa w di m la a, soti lendi pou rive vandredi, depi 10 zè AM pou rive 10 zè PM, Haitian Caribbean Restaurant dispoze e disponib pou mete lapè nan vant tout moun. Haitian Caribbean Restaurant chita kò l nan adrès sa a, 12 600 Bissonnet Street, Suite C4, Houston, Texas, 77 09 99. Depi w rive nan Otozòn lan, ou pa ka pa jwenn li. Haitian Caribbean Restaurant, la saveur de la nourriture. Bonsoir à tous les auditeurs de la radio Lévite Haïti, lundi 25 juillet 2022. Bienvenue dans notre bulletin d'information. D'après Le Nouvelliste et Ventre Info, des tirs sporadiques retentissent dans la zone métropolitaine de Port-au-Prince, encore ce lundi 25 juillet 2022. Au bas de la ville, la rue sont presque désertes. Quelques rares mototaxis sont remarqués dans leurs bases respectives. Depuis un certain temps, Haïti s'est livrée aux mains des bandits. Ces derniers volent, violent, kidnappent et tuent la population. Ces exactions sont remarquées quotidiennement partout dans le pays, singulièrement à Port-au-Prince. Plusieurs quartiers comme Martissant, Croix-des-Bouquets, Cité Soleil, entre autres, sont contrôlés par des groupes. Hier dimanche 24 juillet 2022, depuis environ 3 heures AM, des pluies de cartouches résonnent au centre-ville de Port-au-Prince. Une situation laissant un psychose chez les habitants de bas de la ville. À chaque coin de rue, plaignent quelques Port-au-Princiens qui, selon eux, Haïti est victime d'une connivence émanant des dirigeants de la communauté internationale et des bandits. Ce lundi 25 juillet, dans la matinée, il n'y a pas eu de forte détonation. Par ailleurs, quelques heures plus tard, les citoyens allaient être tendus. De rafales de balles automatiques ont été entendues. Les maisonnées de la rue de l'Enterrement, rue Joseph Janvier, abritent derrière des murs. Parallèlement, les piétons qui tentent de rentrer chez eux refusent dans des corridors. Des impacts de balles sont visibles dans certains murs, voitures et certaines cartouches jonchent le pavé des rues susmentionnées. Hier, selon les informations parvenues à notre rédaction, deux individus ont été blessés par balle. Pour l'heure, ils reçoivent des soins que nécessite leur cas. Toujours dans Parallèlement, la Fédération des barreaux d'Haïti, FBI, demande aux autorités concernées de procéder à la remise en liberté de Maître Robinson Pierre-Louis, arrêté le vendredi 22 juillet 2022. Dans un communiqué le 24 juillet, la FBH qualifie d'illégale et arbitraire l'arrestation de l'avocat qui est secrétaire du bureau de Port-au-Prince. Survenue hors de tout cas de flagrance, cette arrestation n'a donné lieu à aucune demande préalable adressée au bâtonnier de l'ordre des avocats de Port-au-Prince, comme il est pourtant expressément requis par le décret du 29 mars 1979, tel. Maître Pierre-Louis est accusé d'être impliqué dans la libération de deux personnes arrêtées dans le cadre du dossier de la cargaison d'armes et de munitions découvertes à la douane de Port-de-Paix en début de juillet. Par ailleurs, la Banque nationale de crédit, BNC, dans une note de presse, a informé sa clientèle que toutes ses succursales sont fermées sur toute l'étendue du territoire national à partir du lundi 25 juillet 2022. Ce dysfonctionnement de service de la BNC est lié à un problème technique, ont indiqué les responsables de la dite banque à travers la note. Elle informe sa clientèle que des techniciens sont à pied d'œuvre en vue de la reprise des opérations dans les meilleurs délais. Par ailleurs, le dirigeant de l'église La Foi apostolique de Turgeau, le pasteur Élisée Dagobert et son épouse ont été enlevés dans la matinée du dimanche 24 juillet 2022 à Pernier. La nouvelle a été confirmée par des proches des victimes. Le couple se rendait à l'église lorsqu'il a été intercepté par des individus armés. Toujours dans le cadre de l'insécurité, Une fusillade survenue dans l'après-midi du dimanche 24 juillet 2022 à Kara 2, une localité située dans la commune de Tabarre, a fait cinq morts et six blessés. Les cinq personnes tuées sont des jeunes hommes qui jouaient aux dominos près d'un camp de réfugiés, selon les informations fournies à Van Best Info. Ce drame a eu lieu peu avant 7 heures du soir. Kara 2, le 25 juillet 2022, cinq morts et six blessés par balle. Tel est le bilan d'une fusillade orchestrée dans l'après-midi du dimanche 24 juillet 2022 à Tabarre, dans le département de l'Ouest. Au moins 208 personnes ont été victimes dans une quarantaine d'accidents de circulation du 18 au 24 juillet 2022, selon Stop Accident qui informe que 18 personnes ont été tuées. Port-au-Prince, le 25 juillet 2022, dans un rapport hebdomadaire publié ce lundi matin, l'organisation Stop Accident informe avoir constaté une augmentation du nombre d'accidents enregistrés dans le pays en une semaine. Selon ce bilan, 40 accidents de la circulation ont été enregistrés du 18 au 24 juillet 2022, faisant 208 victimes, dont 18 morts. Le policier Pierre Charlevoix figure parmi les personnes décédées. Mesdames, Messieurs, fin de notre bulletin d'information. Merci de l'avoir écouté. Sandra Berlus, Radio Lévites Haïti. Pou on nèg ap fè pri sou levanjil, ou mèt konnen vòlò li ye. 1000 goud, 2000 goud, 100 000 goud, 1 goud, 20 goud, 100 goud, tout moun vin nan pisin nan. Ay, levanjil pa pou ou, kòman w fè ap fè pri a? Tout moun nèt, pa vin, pa fè m fè move san non. Pèsonn moun pa chita devan m la, tout moun vini nèt. W ap fè biznis. Pou pale w fè m pale la epi pou w pa ta beni m, pa fè bagay konsa non. Ou mèt konnen vòlò li ye. Si w pa gen anyen pou mwen, retire ti, retire kòsaj ki sou w a ban m li m a vann li. Konn son chat li ye, son visye li ye. Kèt, gade yon pawòl mesye. Bon, Kalib. Wi, tonton. Levit NIT Radio, Paula. Bon, Kalib. Wi, tonton. A pa talè a m wè paran fiyanse w parèt la, yo pot bag la tounen. Mwen m pa konprann moun sa yo. M al wè fiyanse m ou m pral marye kot kay mwen. M mande yo si yo pa konn sa Labib di? Kòman sa w mande yo si yo pa konn sa Labib di a? Bon, Labib di gason ap kite lakay manman l a papa l pou l al jwenn madanm ni. Yo k pou konn kote y ap mete m? Vous écoutez la radio Levit en Haïti Radio. Une radio dans la communauté haïtienne à Houston, Texas, 24 heures sur 24. Les vitesses en Haïti Radio, une radio pas comme les autres. Écoutez-les 24 sur 7 dans leur site lesvitessesinhaitiradio.com. Vous êtes sur la radio Lévite Haïti. Restez toujours connectés pour suivre toutes nos programmations. Nous sommes là pour vous servir. 24 sur 24, 7 jours sur 7. Radio Lévite, c'est la nouveauté pour le bien-être des Haïtiens. Beats by Dex Beat. M di w onè chèf leta, m konnen w ap resevwa m. Pa panse m vin fè vyolans, m pa vle kè w prese bat. M vin di w, pèp sa pa fasil pou drese dwat. Si w prese nan fè ti kouri, ou p ap penyen, yo p ap trese l ba w. Politik trè glise, menm lè w wè pa gen kras labou. Konn lè pou choute, pa konn lè pou bay pas la tou. Nou tout ap ret tann, kilè pou gen bras patou. Yo fè n pati kite rèv nou, menm jan w pa wè tras makout. Nou swaf panse avè n ki pa gen wobinè. Grangou vin pi gwo atis paske l pi popilè. Pa fè sanblan w nan kous la m vle w pare. Fò m di w manje. manje vin pi liks kounya, menm lè nou swaf dlo n baye. Ayiti ka chanje, m pa konn si w kwè l pase m. Fòse m krisyanis se yon fason pou n ret. Mercredi, emisyon tout sa w dwe konnen ap antre lakay ou depi Houston, Texas. Kote n ap pote pou ou menm limyè sou vrè idantite swadizan Ayisyen yo epapiye toupatou dan lemonn. Idantite ayisyen an s on idantite ke yo te ba li depi nan lesklavaj. Li gen 400 zan depi y ap ba yo manti, fè yo konnen ke yo pa bon, yo s on peyi de mèd, yo pa itil anyen. Nou la pou n vin demantle manti ke y ap bay. Ou la, ou kapab jwenn, n ap bay tout prèv, daprè istwa, daprè tout bagay, kisa vrè idantite ayisyen ke li menm li ye. Pran kaye w, pran nòt. De lundi a mèkredi, n ap vin pote pou ou menm, pou n vin ouvè zye w, pèp sa ki anba lesklavaj mantal e fizikal depi tout tan sa. And now, here's your host. Voilà, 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 bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Bonsoir chaque auditeur, auditrice de la radio Lévite. On est le lundi 25 juillet 2025. C'est la première sortie émission Tout sa ou dwe konnen ki antre lakay ou ce soir. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde, bonsoir chaque auditeur et auditrice de la radio Lévite. Bonsoir le PDG de la radio, monsieur Elie Pierre. Bonsoir Sandra Berlus, bonsoir, bonsoir le metteur en onde ki se DJ Ricky. Qui, cet après-midi, c'est un grand plaisir encore d'être avec vous ce soir, dans une émission Tout sa ou dwe konnen, tout sa ou pa konnen, tout sa ou sipoze konnen ke sur la radio Lévite, une radio pas comme les autres. C'est un plaisir pour moi, ce soir d'être avec vous. Sans plus tarder que c'est un plaisir pour moi que pour recevoir la sœur Berlus, Berlus Sandra, qui là avec nous ce soir. Bonsoir, sœur Sandra Berlus. Comment a été la journée? Mais c'est un plaisir pour moi. Bonsoir, Jean-Bernard Aristide. Merci et pour chaleureuse alors accueil sa ou pote pou nou aprèmidi a sou Radio Lévite Haïti nan premye sòti e emisyon Tout sa ou dwe konnen nan semèn sa. E jodi a ki se lendi 25 jiyè 2022, sa fè anpil plezi pou nou antre lakay chak grenn moun e pou nou di tou chak grenn moun ki konn abitye la e ki la pou la premyè fwa, pou nou di yo konsa byenvini nan emisyon sa. Nan emisyon sa gen anpil bagay moun petèt te konnen deja, ou pral konnen plis, ebyen petèt bagay ou pa t konnen tou, ou konnen paske nou pale de plizyè bagay sou sa, nan emisyon sa. M ap pwofite salye PDG radyo a ki se Elie Pierre, e mwen salye metteur en ondes nou ki se Ricky, mwen salye chak grenn oditè, oditris ki toujou fè nou plezi, ki toujou prete nou tan yo pou yo tande emisyon e tout sa ou dwe konnen. Mèsi anpil. Jean Bernard Aristide, e mèsi a chak grenn moun, deja nou di tout moun byenvini. Bon, mèsi Sandra, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, si ke m ta pran tan sa la pou m ap fè sa an fransè, èske y ap ka kenbe m? Yo pa ka kenbe m non. PDG a vin pou ou, PDG a vin pou ou, l ap di w c'est le français, c'est le français qui parle. Attention, Jenny. W ap di mwen ni DG a, n ap mare w. Paske sa k fè n ap mare w, Emisyon n genyen l rele tout sa ou dwe konnen. Anyen nou pa vin pale fransè nan tèt moun yo la, talè moun yo pa konnen tout sa yo dwe konnen, moun yo pa konprann fransè. Alò, eskize m wi, a chak oditè, m konnen nou se moun ki ale lekòl, de moun ki vrèman aprann sa ki rele edikasyon. Bon, se jis yon blag, men nan emisyon tout sa ou dwe konnen, talè la nou di yon pawòl, moun yo pa konn sa n di a. E tandike nou di emisyon rele tout sa ou dwe konnen. E sa k fè n ap fè atansyon avèk fransè a la, ou konprann fransè a la. Pou ke moun yo pa konprann mwen, m a DG li m pa avè w. Anpil è nan fransè sa, se sa, anpil è wi. Bon, bon, se tout sa ou dwe konnen, se kreyòl, kreyòl rèd, rèd ki pral pale la, ki la, ouvri je w, Vwala, paske fransè a, alò, le fransè, petèt nou ka vin avèk yon lè pou moun yo, yon jou, nan petèt nan yon lòt emisyon, nou ka vin avèk le fransè pou moun yo. Men, pou tout sa ou dwe konnen, JB, n ap franchi l an kreyòl. N ap kite tout ti fransè a dèyè, tout ti bagay. Fransè a, fransè, fransè sa, le ou la kote, pou m pale le kreyòl ou la kreyòl. Ok, bon. Se pou sa de ke la, se pou sa de ke se plezi ankò, se yo konnen ke, yo konnen ke la, se fò m bay ti blag nou, tou, fò m bay ti blag nou, paske la, se ke nou pa bay ti blag nou, la, figi nou ap di, avan lè poko rive, n ap gen moun avan lè, fò n bay ti blag nou. Bon, se pou sa de ke la, sijè ke nou gen pou oditwa, oditris yo, aswè a, aswè sijè a pati konsa. Mete zòrèy nou, nou la, ke, èske yon moun kapab chanje vi l yon sèl moman, yon sèl moman, yon sèl jou, nan yon minit? Èske yon moun kapab chanje vi l nan yon sèl moman, nan yon sèl minit, nan yon sèl tan? Èske l kapab chanje vi l? Vi l, ok? Ok? Ok, èske yon moun kapab chanje vi l? Bon, sa fè ke, sa fè ke, sijè sa, èske yon moun kapab chanje vi l, vi l nan yon sèl moman? Se yon gwo bagay ke la ka domine lespri m depi samdi swa, depi samdi swa, paske la, ke la se yon, se yon ougan ke la m t ap tande ke la k ap pale, k ap pale, se li di konsa ke li menm menm, li menm menm ke la, li pa t moun. Li pa t moun. Kote li sòti li pa t moun. Sa fè ke pa t moun. Sa fè ke pa t moun. Akoz ke la, akoz ke la li t ap mal viv. Se nan, se sou galeri. Kay matant li li t ap dòmi. Paske se pa t moun. Yo te meprize, meprize l nan sosyete a. Ok, ok, al nan fanmi. Se lè ke li vin, li vin, li vin sakre, kounya li vin kanzo. Menm kote kanzo a, li wè ke, ok, kòb. Vi l ap chanje. Vi l chanje. Vi l chanje. Gen plizyè kay. Li gen plizyè machin, li vwayaje lè l vle, li rantre lè l vle. Se sa l di. Se sa l ap pale. Ok? Mwen di, wow. Èske yon moun kapab chanje vi l nan yon sèl moman, nan yon sèl minit, nan yon sèl segonn, nan yon sèl è? Bon, ke la, ke la. Sa, ke se sa ki te nan lè a. Bon, bon, mwen san pli tade, ke la, m pral pran definisyon moman, moman, avan ke m pran definisyon moman, mwen ka pran definisyon tou, chanje, chanjman. Chanjman, chanjman se advèb la, chanje se vèb la. Change non an, non an, non an, adjektif, adjektif, change. Ok, ok, change adjektif la, ok? Chanje, vèb la. Changer, c'est le verbe du premier groupe. Ok? Ok? Changer, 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 c'est le verbe du premier groupe. Ok? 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 Verbe du premier groupe, ah là là, le verbe du premier groupe, c'est le verbe qui finit par ER, sauf que le verbe aller, aller, ça manque, qui finit par ER, ki troisième groupe. Se sa ke yo te konn di m lekòl. Ok? Changement, lè pale de mo chanjman, le mot changement se yon bagay ke la de yon eta a yon lòt eta. Ok? Chanjman se yon bagay de yon eta a yon lòt eta. Ok? Ok? Se sa ki vrèman definisyon chanjman. Se yon bagay ke de eta pozitif a eta negatif. Ok? Egzanp. Egzanp la, egzanp la, yo konn di konsa, nan fizik, lè m te lekòl, yo te konn di sa, le changement d'état, c'est la capacité du corps, du corps, de l'état solide à l'état liquide sous l'action de la chaleur. Ok? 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 Se sa, se sa, se sa yo konn di m, lè m te lekòl, lè m t ap fè fizik. Ok? Lè w pran egzanp, egzanp, lè w pran yon dlo, yon dlo, dlo a se yon likid li ye. Ok? Ou mete l, ou mete l nan yon resipyan, ok? Depi ou mete l nan yon resipyan, ou mete l yon kote ke la, ki fè frèt, kou la, nan yon frijidè, li pase de yon chanjman deta, ok? De leta likid a leta solid, ok? Menm leta solid sa ankò kapab vin leta likid. Sof si ke la li sou l'action de la chaleur, ok? Depi ke li pa sou l'action de la chaleur, li toujou rete leta likid. Se sa ke ki yon chanjman, ok? Ok, de yon eta avèk yon lòt eta, ok? Bon, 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 se sa m ta di ankò. Bon, pou moman, moman, le moment Robert proposé par définition, le moment, le nom masculin, ok? C'est un espace de temps limité. C'est un espace de temps limité. Le moment où un événement s'est produit, ok? Ok? Le moment où un événement s'est produit. Se Robert menm ki la, di konsa, yon moman se yon espas de tan ke yon moun kapab pran. Kapab pran egzanp la, les trio de la radio Lévis, se yon moman ke la nou pase, n ap pase la ansanm, pou nou kapab disène, pou nou kapab diskite kèlke choz ansanm, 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 se sa ke Robert fè nou konprann de ou, de moman, ok? La, epi ankò, le plus court instant, instant, c'est l'éclat de moment, ok? Se yon pasaj. Se yon bagay k ap pase, se yon moman, se yon moman n ap pase ansanm. Se yon nonb de tan n ap pase ansanm. Egzanp la, egzanp la, lè yon moun la ki fè 14 an sou ban lekòl, se yon moman l ap pase, se yon chanjman li ye. Ok, ala, se yon etap avèk yon lòt etap li ye. Chak sa ou pran, se yon etap avèk yon lòt etap. Se yon chanjman li ye. Ok? Ok, se sa ke Robert vini avèk le mo, moman, moman, ok, la, pou m kapab desann pi lwen toujou, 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 pou m kapab pi pale de moman. Èske moman c'est un nom commun? E donk sa, point de temps, point de temps de certaine durée n'est pas considéré comme une très longue. Mais malgré les plus courtes longues connaissant ces derniers moments. Ok? Ala la la, li pa konnen ke la, le moman, De moman se pa yon non komen li ye. La se yon son adjektif li ye paske la, yon bagay ki p ap dire, yon bagay ki p ap dire, yon bagay ki p ap dire, se pa yon non komen li ye, ok? Se sa ke Robert pale w de moman, ok? Ok, kesyon poze. Quel est le synonyme du mot moment? Moman. Instant ou se sitiye evènman, sinonim, sikonstans, konjonkti, è, minit, okazyon, tan. Ok? Pa egzanp la, pou jwenn sinonim moman, fò gen yon sikonstans. Yon sikonstans. Sa ka rive ke yon lanmò, yon antèman, sa ka rive ke yon lanmò, yon maryaj, sa yo se yon moman yo ye. Ok? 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 Sa ka rive tou ankò la, ankò la, yon lekòl, sa se yon sikonstans li ye, sa se yon moman. Yon gradyasyon tou, se yon sikonstans li ye, se sa ke Robert fè w konnen ke sa yon moman. Yon konjonkti, yon konjonkti, la w pale de konjonkti an, de konjonkti an, sa ka rive ke la, se yon katastwòf natirèl, ok, è. È la, epi se ke la, sitou ke nou menm, swadizan Ayisyen, ke la, ke nou pa gen respè pou lè. Nou pa respekte lè. Ok? Ok? Si yo di w yon bagay ap fèt a 7 è di maten, ou wè ke li 9 è, 10 è, li poko kòmanse. Sa ap fè an. Sitou ke legliz, moun sa yo pa respekte lè ditou. Ni lè, ni minit, ni tan. Ok? Ok? Bon, se sa. Se sa. Bon, pou m kapab rantre kounya la, nan sijè a la, danble kounya la, m ap pran yon kout poz avèk DJ Ricky, ke la, m ap tounen, ke la, pou m kapab bay devlopman mwen sijè a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou pase tout mizè a pitit ou mare a pitit ou. Mwen menm m te dwe mare ak manman m. Bon bagay TV. M te do e manman m ki te do m te do pran manman m kòm fanm. Kèt. Wi. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Manman m ki pou te fanm mwen. Sa w di m la a? Apre tout mizè sa a, manman m fin pase avè m, m te do gen manman m kòm madanm. Rèd, rèd, rèd mèt la. Ok. Rèd, rèd, rèd. Grangou a pa dous non frè m. Waww! Humm apa ou te la Sandra, ki kote m ka jwenn yon manje ki byen prepare la pou m manje? Oh Théodore, ou pral fè tèt ou plezi nan Haitian Caribbean Restaurant, se meyè restoran ki pre swen vant ou san enkyetid e san grate tèt. Men non Sandra, Caribbean Restaurant pa an fonksyon. Oh wi Théodore, sa fè deja yon bon moman depi Caribbean Restaurant reouvri pòt li pou l sèvi tout popilasyon an e sèt fwa si se pou de bon. Humm, sa ou di m la Sandra? Mais bien sûr Théodore, nan Caribbean Restaurant ou ka kòmande pla k fè w plezi, tankou griyo vyann kabrit, pwason, diri a legim, elatriye. Sa k pi bèl la, lè w rive nan Haitian Caribbean Restaurant, yo sèvi w tankou wa. Ah bon? Mais bien sûr Théodore, sòti lendi pou rive vandredi, depi 10 è AM pou rive 10 è PM, Haitian Caribbean Restaurant dispoze e disponib pou mete lapè nan vant tout moun. Haitian Caribbean Restaurant chita kò l nan Houston, Texas, pli presizeman nan. adrès sa, 12 6 Bissonnet Street, Suite C4, Houston, Texas 77 099. Pou plis enfòmasyon, ou ka kontakte nou nan 281 741 97 82. Depi w rive nan AutoZone nan, ou pa ka pa jwenn li. Haitian Caribbean Restaurant, la saveur de la nourriture. Vous écoutez la radio Levit en Haïti Radio, une radio dans la communauté haïtienne à Houston, Texas, 24 heures sur 24. Vwala, vwala, mèsi DJ Ki, mèsi DJ Ki, ke nou retounen apre poz la, nou retounen apre poz la. Jan m te di nou an, ki la sijè nou an, èske yon moun kapab chanje vi l nan yon sèl moman? Nan yon sèl moman. Ok? Ok, nan yon sèl moman. So, talè la, paske la, ke m sot devlope, ke m sot ba nou definisyon moman, ki sa ki yon moman. La, la, nan moman antre nan devlòpman emisyon an. Ok, la, ou wè ke, ou wè ke la, le plus souvent ke nou menm ke swadizan lòm, lòm an swa, lòm an swa, lòm an swa ke ap presipite, yo presipite, ok, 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 san ke yo pa konnen ke lavi, vi an se yon lekòl li ye. Lavi an se yon lekòl li ye, se yon etap, yon lòt etap ankò, ok? Sa vle di ke la, se pa rete, ou rete konsa, e la, moman moun ap pouse w, ou grandi, ok? Pou yon timoun kapab grandi, sa fè, premyèman ke la, li fè 9 mwa nan vant, nan vant, li fè 9 mwa nan vant, la, 9 mwa sa, la, l ap fòme, l ap fòme, l ap fòme, ok? Sou 9 mwa, manman l redi anpil, manman pouse l, paran pouse l, ok? Ou gen paran vin pouse timoun nan konsa, so mo paran ba timoun nan tete, 18 mwa tete, tout sa men, se yon etap avèk yon lòt etap, ok? Se nesans, nesans, ok? Apre sa, lè w vin pran nesans kounya la, la, ok, la vin devlope, la, vin gen laj, gen laj adolesan, lè w vin rive nan laj adolesan, sa se yon etap ye ankò, ala, ou yo pran, yo kite kad adolesan, ou pran, ou vin pran kad jèn, lè w vin rive kad jèn, la, la, yo pran kad, la, adilt, lè w vin kite kad adilt la, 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 vin antre nan kad vyeyès, apre vyeyès kounya la, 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 ou vin manje ti salo, ou vin manje ti grenn mayi chèch ou, la, chita la, tann lanmò, tann santans ou, tann lanmò. Kòm kounya la ke la, vi a vire kounya la, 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 moun pa mouri kounya la, avèk laj de vyeyès kounya la, ou w ap gade, timoun de nos jours ap mouri, jèn ap mouri, adilt ap mouri, tout moun ap mouri, wi, wi, kounya la, bagay yo kounya la, se pa kesyon de laj li ye. Bon, kounya la, la, pou reyisi, vous, vous, ha, ha, gen moun ki di la ke la, yo reyisi vi yo, oh, nan yon moman. Èske se veridik? Èske se veridik? Bon, pou mwen menm, mwen ka di wi. Mwen kapab reyisi lavi m nan yon moman. Se ki fason moun sa pral fè pou reyisi vi l nan yon moman tou. Men monchè papa, moun kapab vin reyisi lavi l nan yon moman, menm si sa wi, li vin reyisi nan yon moman, depi se kriye. Depi se kriye. Je maintenant ça veut dire ça. M ap di sa, m di sa. Paske, pa egzanp, ke la, yon moun ke ki sot ba, la kay ougan, la pou pran, ke pou kapab siviv. La, moun nan te gen kòb, gen kòb, pou kòb, pa rele moun sa rich. Moun nan kapab siviv. Moun nan kapab reponn avèk kèk bezwen. Ok, ok, jan m di nou, moun nan li menm li kapab la pou yon pri ka ougan. So, la, li kapab reponn avèk kèk bezwen. Ok? Ok? Li kapab sot nan mizè li ye a. Ok, lari, li vin kanzo. Ou gen bay pou el kanzo, yo vin kanzo kounya la. Vwala, vwala la. Vwala. Li kòmanse ap fè kòb. L ap fè kòb, fè kòb, fè kòb, fè kòb, fè kòb kounya la. Moun sa, li alèz. Vwala, sa fè sa. Li reyisi lavi l. Ok? Vwala, li reyisi lavi l nan yon moman. Nan yon ti tan. Ok? Alò, nan yon ti tan, nan yon moman, se la menm choz. Ok? Menm vi sa ou, menm vi sa moun sa reyisi nan yon moman, tande mesye vre wi, li pral kriye. Wi men, wi men, franchman, moun sa pral kriye. Paske, sa la wè la, sa fè sa, sa, sa lè m, sa lè m rete konsa, e ke m tande ke la, yon moun, yon moun, al kay ougan, la konprann, so, so, so mwen twouve moun sa, li enbesil anpil. Li wi, wi, li enbesil anpil, m pa la wè la, bon m di byen, men, dyab la, Dyab la pa pèdi pou li menm. Li pa pèdi pou ou non. Se ou menm k ap pèdi pou li. Bandi la, bandi la, se la, sa, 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 le plus souvent ke la, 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 sa, nou menm menm. Men n ap bay, bay yon moun eskont. Nou konn bay moun nan, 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 nan. Nan, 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 eskont, ok, dyab la li menm menm, se pou l ba ou. Wi menn, se pou l ba ou li menm menm. Ala, ala, lè w pa jete pou ya, la, li ba ou sa w bezwen an, li menm menm, li pa bezwen nan men w, se sa l ap tann nan men w. Wi menn, lè moun kapab reyisi lavi w vre, ou reyisi lavi w sèk. Sèk. Nan de seve. Ki santans ou pral jwenn? Hein? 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 Hein men, ki solisyon ou pral jwenn? Hein? Paske la ke la, ke la, ou chita, ou chita vre, vre, ou al pran, pran vre, ou vin pran, ou vin pran, ou chita vre la, W ap manje, w ap bwè se vre. Ou pa alèz. Ou pa alèz menm. Ou pa alèz. Bandi la, se yon kout ka li ye. Se yon kontra li ye. Se yon kontra li ye. Menm kontra sa, ou jwenn nan, So, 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 depi se ke la, depi se konn sa, si mwen te la, chwal mwen pa ta mouri. Ok? La, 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 sa, se pou moun ke la, ki ka ougan yo, la, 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 si yo te la, chwal yo pa ta mouri. Enben, enben, la, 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 gen lòt menm ankò, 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 ankò ki di konsa, la, la, li menm menm, lè l mouri, l ap viv ankò. So, franchman, ok la, sa, sa, èske yon moun kapab reyisi lavi w? Wi. Wi, wi, reyisi lavi w nan yon sèl moman, wi. Wi, mwen je pa, sa, sa se nan ki kondisyon. Ou kapab reyisi lavi w. Paske la, mwen di byen. Bon, pou moun kapab byen, byen reyisi lavi l. Byen reyisi lavi w lan, li p ap pran yon moman. Li p ap pran yon moman. Ok? Ala, l ap pran di tan. Wi menn, wi, pou moun kapab reyisi lavi w, l ap pran pil tan. Gen anpil moun, e pa, gen anpil moun, se pa sa yo wè non. E reyisi lavi yo se jodi, demen si Dye vle, paske gen moun ki tèlman bezwen rive vit. Bon, bon, wi, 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 se sa, m ap di byen, ke la, sa, ou konnen byen ke la, ke la, lavi a se yon lekòl li ye, ok? Lavi a se yon mach li ye, se yon mach li ye, paske la, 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 gon pwofesè ki te konn di m sa, lè w sot pi wo, ou pran pi gwo so, ok? Lè w sot pi ba, Ok? La, la, la. Mezi, mezi, w ap moute. Soufri, soufri, soufri pou w kapab moute. Moute, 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 jiskaske kote w vle rive a, se la w ap rive. Bon, papa, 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 depi ke ou kenbe la parole de Dieu. Ok? Ok, ok. Gen moun tou, gen moun tou, chanje, chanje pa fèt pou yo, paske ou wè gen bagay ki rive, gen plizyè bagay ki rive moun nan nan lavi pou ke li te ka pote yon lòt chanjman nan vi li. Kòm gen moun ki konfonn chanjman, sa ki rele chanjman, sa moun pran pou chanjman, anpil fwa e pa sa chanjman. Pafwa gen sanblan, men e pa chanjman vre. Pafwa moun nan fè sanblan li te gen yon konpòteman oubyen an kèlke sòt li chanje l. Men poutan se li pa chanje l ditou. Se petèt se sanblan l ap fè oubyen yon makiyaj, se sa ki kapab, m kapab rele konsa. Men li fò e difisil pou moun nan chanje. Anpil moun, li difisil pou yo chanje. Genlè se jiska lamò y ap chanje. M konprann, Suzanne. Yon bagay, Suzanne. So, ki fèt la maten an la, Suzanne. Ou di, wow. Sa fèt, li pa fè yon bi, pou yon lòt bi. Sa, m al lopital jeneral. Ok, ok, a gwo tonton m la. Ok, tande, m al wè kareman. Gon mesye, yon jèn gason. Jèn gason, wi. Men, monchè papa, mesye a kouche konsa, mesye a nèf fè yon sèl tou sizaman, l ale. Li mouri. Ok? Ok? Pran la, ke la, ke la, ke la, ke la. Ti madan marye a, vini. Gaman. Madan marye di konsa ke la sou misye ye. Misye fè yon aksyon de gras. Ok? Apre 3 jou. E se te kretyen li te ye, tonton lan? Se te moun legliz? Se yon gran misye ye. Misye fè aksyon de gras. Ok? 3 jou konsa li etène. Etène, li etène konsa. Maten an kareman, li rann dènye souf li. Ok? Li rann dènye souf li. Ok, la, podyab malere an. Mwen te kouche la, li pa konn anyen. Men monchè la, li gon lòt fi deyò. Èske ou wè de fanm sa yo kounya la? A, y ap goumen kounya la, a, pou yo kapab leve mari yo. Ok? Sa fè sa, la, paske mesye a gen byen, anpil byen, li mouri kite anpil byen. Ok? Ok? Men, monchè papa, mwen di wow. Si ke moun sa yo, gen pil byen sa yo, moun nan mouri kite yo. Wè kouche la, li pa konn anyen. Si w vle jete l, w ap jete l. Si w vle antere l, w ap antere l. La, la, kouche la, so, la, li pa konn anyen k ap pase. Mwen di wow, ho, ho, yon moun kounya la ke la ki ka fè foli, kounya la, la ka goumen pou byen materyèl sou tè a. Oh, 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 èske moun sa yo, se pa fou, moun sa yo fou. Hein? Men menm, lè w pran de mesye an kounya la, la mesye ale, de men l vid, de pye l. Mwen di epi la, avè, sof yon dra blan. Mesye ale. Mwen di, wow, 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 gen la, gen la, si lavi w, nan yon moman, nan yon move kondisyon, èske w pa pral kriye de mesye vre? Wi, men, franchman, yon moun Pa gen yon moun ki reyisi lavi l nan yon movèz kondisyon pou ke li pa peye sa. L ap peye l, avan l mouri, l ap kòmanse peye l. Paske tout sa w fè mal, w ap kòmanse pa resevwa l tou. W ap kòmanse pa jwenn li bak paske Lavi a, menm jan Bondye di, ki frap pa lepe, peri pa lepe, paske se lè ke ou fè mal, ou fè mal w ap jwenn mal, w ap rekòlte mal, ou fè byen w ap rekòlte byen. E anpil moun ki pwofite le tan pou yo rive byen vit an pasan sou lòt moun, sou lòt afè pa moun, w ap jwenn tankou gen moun ki Gen yon moun nan egzanp li di bon tè sa se pou li. Yon lòt vini li monte sou li, li di non li pran li konstwi tou sa. Sa vle di ou wè kay sa li ka yon malediksyon pou ou oubyen kèlkonk peu importe. E w ap wè ke nenpòt moun ki fè mal l ap resevwa mal e nenpòt moun tou ki fè byen l ap resevwa byen. Se lwa de la nature ou pa ka ou pa ka fè anyen kont sa. E ou fè byen an vre w ap peye l, w ap rekòlte l. Ou fè mal la w ap rekòlte l tou. Sa vle di, e pe enpòt sa w fè a, an byen ou an mal, w ap peye konsekans la. Sa vle di menm tonton sa tou Jimmy ki fè aprè 3 jou yon aksyon de gras li fin fè, ou wè li mouri, ou mande èske se te ve li oubyen èske se konsa l te vle sa pase, oubyen èske se menm vye espri li t ap sèvi yo ki tiye li? Oubyen èske se opòtinite yo pa t genyen, yo te wè l ta pral mouri pou yo te reba l lavi ankò? Paske anpil fwa, moun sa yo, lè y ap sèvi jan de espri sa yo, yo konsakre tout yo menm pou yo sèvi l. Ou vin wè ke aprè, gen moun, bon, Tonton lan li bon, yo te ba l 3 jou. Gen moun menm kote l ap fè l la, menm jou a l tou tonbe ladann li mouri wi. Bon anpil fwa yo konn di espri a ki pran moun nan e te konsa, te genyen e kondisyon an te ye ou tou sa, men ou kòmsi ou vin wè sa enjis, paske yon moun w ap fè yon pakèt bagay pou li swadizan, alò sanblan wi, ki se bèl bagay, ki pa bèl bagay vre, egzanp m pran avèk ou, men pou li ou te ka wè yon bèl bagay w ap fè pou li, epi ou pral pèdi lavi w pi devan, sa vle di. Gen de bagay lè yo vini, ou wè yo pa gen sans e ou vin wè tou moun k ap fè l la e moun nan tou li pa gen bon sans. E sa fè anpil fwa ou jwenn ou jwenn jan de sitiyasyon sa yo. Bon, bon bagay bebe Suzanne. Suzanne, Nou son pèp ki enbesil amò Suzanne. Ou wè byen ke la moun nan mouri. E vre? Pou mouri, se pou mouri moun nan mouri, moun nan pa konn anyen kote l ye a ok. Ou wè ke la, sa lò moun yo kòm gwo, gwo enbesil, y ap goumen pou byen moun nan te genyen. Moun ap goumen ankò pou byen moun nan. Mwen di waw, wè la, ou wè mouri la. Ah ah gen anpil ladan yo nou ankò la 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 kap mouri dèyèl ok paske nou twò paske la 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 de nos jours ou wè frè frè ap tiye frè pou byen sè ap tiye frè pou byen fanmi tonton ap tiye matant pou byen kouzen ap tiye kouzen pou byen ou wè ou wè kounya la depi se afè de byen. Byen wi moun pa konn moun a se kesyon de chyen manje chyen li ye ok ok bon a ok la ou resi la vou ou vou a se de ki fason ou pral resi la vou la ou kapab resi la vou Depi yon sèl kou ok ok depi yon sèl kou se pa paske ou wè ou wè ke paran m paran m te rich paran m mouri pou 1 ala gen gen tou resi lavi m tou non lè ke la Gen de paran k ap resi lavi l lan Ok m pa konn sa l te fè pou l te reyisi lavi l men menm kou a la wala ba la papa m pral travay nan lekòl lavi an m pral pase lekòl lavi an pou m konn kòman ke lekòl lavi an ye si l dous si l amè pou m kapab reyisi lavi m menm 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 si sa ka rive ke paran te jwenn chans Li reyisi lavi l byen fasil. Ok? Ok, chak moun, moun gen chans pa yo. Ok? Ok, kwa la, kwa la, kwa la, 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 pa mwen te kapab de gen chans pa l, li reyisi lavi l byen rapid. Men ou menm menm, men ou menm menm, Se pa paske ke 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 ti chen chen vyè chen chat fè chat lan pitit tig se tig lan men paran m te rich paran m mouri ke m tou rich tou non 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 la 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 la. Sa se richès paran m li te ye, men menm, men menm kwa la, se dwa m pran la, men menm, m pral goute kò mwen ke lekòl lavi an ye, kwa la, ala, pou m kapab reyisi lavi pa m, ala la la, sa fè ke la, gen anpil moun se fèm, ki toujou renmen kras paran, toujou renmen kras fanmi, ok, ala, yo pap chache anyen pou yo fè non, yo renmen kras fanmi, ala, tann lè fanmi yo mouri, la, se lè sa pap goumen, e la, sa se ti pòsyon pa m, e pa m la, e pa m, ala, se yo pa menm travay di non, yo gen pa yo non, pou yo gen pa yo non, ala, yo vle resi vi yo konsa, ala, se pa nòmal. E anpil fwa moun nan ou wè ki le pli souvan k ap fè e kòmsi mache prese sa yo dèyè byen yo, se pa moun lè moun nan te anvi anpil fwa ladann yo. Se pa moun nan lè yo pa moun lè moun nan te anvi ki te ba l anpil valè, anpil enpòtans. Gen moun nan se kòmsi l ta priye chak jou pou moun, pou fanmi an mouri wi, pou l ka resevwa sa l ap resevwa. Paske pou li, se pa ou ki enpòtan, e sa w pral kite a ki enpòtan. E anpil fwa, se moun sa yo lè yo fin mouri ki rache, k ap koupe, epi ki vin ap bay pwoblèm. Yo ka menm ap tiye lòt. Bon, pafwa, moun, lè l vivan ki te konn byen viv avèk ou an, lè w te konn bezwen sèvis li, lè w te konn bezwen èd li, ou te konn jwenn li, w ap wè ke lè w mouri e pa li k pral goumen pou sa w kite a. Men anpil fwa se engra. Paske ou wè moun ki pa redi pou fè yon bagay, e moun yo tout toujou prè pou fè sa ki pi pa bon, pi mal. Paske li menm e sa l ap tann. Li pa menm vi moun nan anpil fwa gen moun anvan yo panse pou byen an, pou ta gen byen an. Moun nan te ka fè 2 jou toujou. Si yo te mennen l lopital, si yo te pran swen li. Men yo kite l la pou l mouri e pou yo ka jwenn byen an pi vit. Ou wè ka sa yo, yo repete plizyè fwa. Sa vle di, e sa k esansyèl pou moun nan, e pa vi moun nan vre, e sa l ap kite a, e sa anpil fwa yo bay anpil enpòtans. E gen yon pwoblèm ki rele pwoblèm tè, Jimmy, kòm ou konnen se yon bagay ki, kote ke, ki vrèman, vrèman, ann Ayiti, lè w ap pale de tè, moun nan ka pa, p ap tiye w pou yon pitit li, men kanta tè a l ap tiye w pou li kanmenm paske se bagay yo bay anpil enpòtans anpil anpil enpòtans kote w wè y ap goumen pou tè pou se Bondye nan syèl la ki te kreye l la yo pa goumen pou Bondye konsa non men yo goumen pou tè w ap wè frè rayi frè sè rayi sè poukisa pou tè e bagay sa li mennen li al lajistis avèk li li fè lanmò li fè anpil gwo dega ann Ayiti bon m pa konnen si nan tout peyi l konsa men quand il s'agit en Haïti quand il s'agit de pwovens yo e Pòtoprens tou e sa fè Jimmy Pòtoprens w ap wè gen moun ki vann ou tè e nenpòt 10 fwa li vann li ba yon premye moun li vann li ba yon dezyèm moun li vann li ba yon twazyèm moun e aprè sa lè l fin fè tout dega sa li kite peyi a oubyen li fui l al lòt kote e mete lòt 10 moun yo nan diskisyon, mete lòt 10 moun yo nan pwoblèm. Sa vle di, pwoblèm tè a menm se pi gwo koze ki fè moun tiye moun pi rapid ankò. Bon, wi, wi, Suzanne, ke la, sa, e pa ta sipoze di konsa, Bondye la ke la, sa, Menm la pawòl Jezi di sa, vanite pou vanite, tout est vanité, tout sa k gen yo pase aprè. Vwala, lòm, lòm e swa, san ke la, se ki sòt de, yo pa pran konsyans. Wi men, pa pran konsyans. Yo wè ke sa 12 janvye te fè, 12 janvye 2010, sa te fè, le. Prèske le mond antye. Ou wè ke tout byen nèt sa te pèdi. So, se kounya la, la ou wè ke la, tout moun nèt kounya la, sa, yo bezwen ke resi vi yo byen rapid. Sa fè ou wè kounya la, Vin gen plis kidnapin, plis vòl, plis banditis, plis zam ap antre, tou, pou yo kapab reyisi lavi yo, reyisi lavi yo. So, genyen vre, ki reyisi lavi yo, se sa. Yo redi anpil wi, yo soufri anpil wi, pou yo reyisi lavi yo wi. Ok? Ok? Dans de bonnes conditions, wi. Gen tout, antann, ki reyisi lavi yo tou. Yo redi vre, wi. Men yo pa pase nan move kondisyon, yo redi, yo reyisi lavi yo. Gen tou, antann, ki reyisi lavi yo, san yo pa menm redi menm. San yo pa menm redi menm. Ok? Ok? Yo di yo reyisi lavi yo. Oh, franchman, Mwen menm, JB, pou mwen, chak moun ki reyisi lavi yo nan movèz kondisyon, pou mwen ou pa redi. Ou pa ka fè tout tan w ap redi pou reyisi lavi w nan movèz kondisyon, ki pral gen yon rezilta negatif demen si Dye ve, ki pral fè yon enpak sou ou, ki ka petèt tout sa w te rekòlte yo, tout sa ou vin gen yo, ou pèdi tout. Sa pa rele redi. Ou redi pou reyisi lavi w se lè w fè l an bòn manyè. Men depi nan an movèz manyè, pou mwen ou pa redi. Paske sa se e vòl, se vye bagay ou fè. Sa pa redi pou mwen. Bon, Suzanne, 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 w ap konnen ke gen moun Suzanne, Suzanne, ki vòlè se vre Suzanne. Suzanne, se yon ris wi vre Suzanne. Se yon ris li pran Suzanne. L ap fè kou an. So, ti chans pou li, yo pa kenbe l. Swa ke yo pa tiye l, swa ke yo pa mete l nan prizon, li fè kou an, se redi pou sa redi Suzanne. Pou l pran bagay nan men yon moun. Wi menn. Wi menn. Suzanne, Suzanne. Pou mwen sa pa redi toujou. Sa son fo redi. L redi vre wi men yon redi ki pa nòmal. Pandan se tan se yon lòt mechanste. Wap swiv ki te pase Suzanne lavil devanm Suzanne. Bon mesye ki vin pran mesye papa papa ki fanm ki brav mesye. Mesye a pran mesye a vle dezame dam nan kareman. La pou dam nan ka bay bous lan. Nan menm konba avè mesye a tèt pou tèt. Li pa bay bous lan. Se lè lòt yo vini pran yo rale zam sou dam nan wi. Dam nan ba moun yo bous lan. Nèg sa yo ki pran bous lan la. Nan men dam sa. Sa se redi, nèg sa yo redi, sa fè sa, m pase dam nan goumen avè yo. Dam nan goumen avè yo, yo redi. Wi men, yo redi kanmenm. Men monchè papa, papa, ki moun nan, ki moun nan resi viv nan move kondisyon ki li resi dan la bòn kondisyon, se sa, ke moun sa redi. Redi. Moun sa ki resi viv nan move kondisyon an, travay l ap travay. Se pou li menm menm, se pou li menm travay l ap travay. Moun sa ki resi viv tou nan bòn kondisyon an tou, travay li travay tou. Ok, tout te redi. Tout te redi. Men, men monchè pa, sa, se ki enpak sa pral fè ke pou sou ou, nan sosyete a, lè w reyisi la, ou nan move kondisyon an, se enpak lan, se pral fè pou ou, sou ou, sou ou an, sou ou an. Men, m pa di la se sa. Gen moun se sa, ki konn reyisi vi l. Sa ke moun nan fè masisi pou reyisi lavi l, ok, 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 la fè masisi ke la pou kapab reyisi lavi l, se sa. Ou vle di m sa e redi moun nan redi tou, JB? Oh! M di sa redi, redi, se Yon moun ki pa masisi. Moun ki pa redi, se sa. Yon kote Suzanne. Se pou di ba ou. Se pou twalèt Suzanne. Ou bay yon nèg gwo souf parèy ou. Se pou ye berejèn mi. La de Suzanne. Bon wè kòman ke lòt tande sa fè mal. Bon nèg la vin avèl. Berejèn, ki berejèn nan gwo, ki li piti, ki li mwayen, l ap fouye l. Suzanne, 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 on bagay li fè mal konsa Suzanne. Sansib konsa Suzanne. Sa se redi li redi, men kounye a la Suzanne, Suzanne, se ki enpak ki pral fè sou ou kounye a la? M ta pito di moun sa yo e pè yo pè redi. Paske gen moun k ap fè l W ap wè menm gason, se pou kisa l fè l? Se pou kòb li fè l. E tandike, menm si m pa bezwen moun kòmsi ap pran pretèks, di e chomaj ann Ayiti pa bay travay. Non, kòm nou konnen bagay sa yo pa sèlman ann Ayiti, w ap wè gen moun ki menm gen kòb ki fè l. Men mwen menm, m mande moun ki gen kòb ki fè l yo, m pa konn poukisa. Men moun ki pa gen kòb yo tou ki fè l, konsa tou te ka toujou redi yon lòt fason pou w fè l. Mwen menm, m pa, bon, yon bagay Bondye pa vle, bon, nou pa ka pran okenn eskiz pou li. Bon, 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 Sezann, ou konnen tou Sezann, ke la, lè ke nou te pale de la, Sezann, lòm Sezann, Sezann, lòm son bèt ki ensasyab, Sezann, son bèt ki pa janm kontante, moun nan te mèt genyen deja, Sezann, moun nan toujou vle gen plis ke sa l genyen an. La fò wè ke la, lè ou wè ke la, gen moun ke, ki gen kòb, ki fè masisi, gen moun tou la, la, ki pa gen kòb non, ki fè masisi la, la, gen moun ki gen kòb yo, ki fè masisi a, yo rele yo masisi pwòp. Moun ki pa gen kòb, ki gen kòb, ki fè yo, yo rele yo masisi sal. Ok? Kit pwòp, kit sal, masisi rele. Ou te mèt fè l, ou te mèt fè l an nò, lòt la fè l an ajan, youn fè l an ajil, lòt la fè l an kwakseswa, li rele masisi, JB. Li pa bezwen vin modènize l, bon. Wi, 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 se sa li ye menm, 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 nou konn kòman ke lòm parèy nou ye, ala, sitou ke la, an Ayiti, paske la ke la, depi ou wè moun nan, y ap fè bagay sa, alò, pou kapab reyisi lavi l, ala, yo toujou wè l, la pye blanch, yo rele l masisi sal. Lè ou wè moun nan fè bagay sa, yo wè sou tèt machin li, yo di l pwòp, yo di l pwòp. Yo konn kòman sa ye, Sezann. Ok, Sezann, bon, Sezann ke la, si ou pa la, si de jan la, la, te la ba de pou ti kout, pou sa de jan kòman ye, la, ba tèt ou. Deja genlè pa la non Sezann. Eh, JB. Bon, Sezann, deja li la wi. JB? Ok. Wi. M pa konn si nou tande m byen non. Ok. M te vrèman lwen. Ok, ok. M ap tande nou la yon bon ti tan, men e n ap salye tout moun, men m di plis ke bagay. Mwen ti chapo nan tèt mwen. Nou di tout moun mèsi dèske yo kapab ploge nan Levit an Ayiti pou yo rete nan chanèl, pou yo jwenn bèl emisyon ki abitye jwenn de lendi jiska mèkredi. Jodi lendi 25 jiyè 2022, nou nan dènye, nou nan premye jou, dènye lendi, m kwè pou mwa sa, e pa vre? Si m pa m kwè dènye lendi pou mwa sa, m kwè se konsa l ye wi. Ok. So, mezanmi, e. Ok. Ebyen nou remèsye tout moun dèske nou kapab la nan show sa. E tout moun ki la, ki toujou ap sipòte nou. Nou remèsye w pou sa. Toujou kenbe la, pa lage e nou garanti w ke w pap manke anyen nan swiv emisyon radyo sa. Paske nou toujou make sure ke nou strive, nou batay, nou fè tout sa ke nou kapab pou nou pote bagay ki bon pou ou, pa sèlman pou ou menm kò fizikman, spesyalman espirityèlman. Ou konnen espri an li menm, l ale pli lwen ke kò a. Sa vle di ke nan tout, alafen, se kò a pral, se fizik la pral, I mean, espri an ki pral la pou tout tan. Alò, si w jwenn yon bagay ki pou kapab toujou nouri li, l ap toujou bezwen ede w. Ok, nou di bonswa avèk Sandra, bonswa avèk Jean Bernard Aristide ki ap prezante show sa, e Sandra li menm ki la akonpanye nou, remèsye pou bèl bagay ki fèt deja. E show sa li menm k ap fèt la, e m pa ka konprann sijè a, paske m ap tande la kèk tan m poko kapab fin konprann menm. M ap eseye batay e pou m konprann sa k ap fèt la la, m poko kapab fin konprann li, paske m wè JB te kòmanse l ap bay ti detay, li t ap pale de moman, e apre sa li vin tonbe nan sijè a, sijè a li menm te yon ti jan diferan pou mwen paske m kwè sijè l te mete depi yè ke nou te gen pou diskite, li diferan avèk sa ke l bay aprè midi an, se pou yon sijè ke mwen te atann ladan l, e jiska prezan m poko klè pou m konprann sa k ap fèt lan la. M kwè nou pale de travay, e sou ki pwen ke nou baze plis toujou la m kapab wè kote m ye la. E ou t ap pale de, ou te pale de ougan, ou di ougan li menm li E yon ougan li menm ki rive, bon, misye genlè t ap redi di. Kòman ou kapab ban m yon ti referans, yon ti bagay tou piti m kapab konprann sans li nèt? Paske m santi m lwen toujou. Èske yon moun kapab reyisi lavi l, vi l, vi l, vi l nan yon moman? Èske yon moun kapab reyisi lavi l nan yon moman? Èske kapab reyisi, èske, ok, ok, ou mande èske moun nan kapab reyisi lavi l nan yon moman? Ou di nan yon moman, e pa vre? Wi. Ok, e tout sa k pral fèt, li pran tan. Si se, si se yon chanjman l gen pou l fè. Paske sa k reyisi an, sa pral depan sa k reyisi pou moun nan. E menm jan tou nou wè gen anpil moun k al legliz pou yo menm se yon reyisi li ye legliz, yo satisfè avèk tout sa ki vini yo. Gen moun k al ka gangan, yo satisfè ak tout sa ki vini yo. Genyen ki nan e masonlòj, e yo arive kontante avèk sa yo jwenn nan. Nou pa ka, nan sans nou mete l kontante. Si l pa kontante, fò gon chanjman ki pou ta fèt. Ok? So, lè w ap pale de reyisi, se, kounye a la, ou al mwen bezwen konnen se ki sa k reyisi pou moun nan dabò. Paske se sa k reyisi pou li menm. Paske nou wè ke moun yo, nan tan n ap viv la, moun yo tòde pawòl yo. Paske si n ap pale de reyisi, ok, ou reyisi, ok, lè moun nan di li reyisi, se konsa, konsi e mwen acheve yon bagay, m rive nan yon pwen kote mwen kontan, se konsa m te kapab mete l, alò n a korije mwen si m mal konprann li. Mwen rive nan yon pwen, mwen kontan avèk lavi m. E sa, e sa, e sa m kapab konprann ke reyisi li menm li ye lè w di w ap pale de reyisi. Moun nan di li reyisi nan kisa l di li reyisi la? Li reyisi, bon, m te lekòl, m reyisi nan lekòl mwen, m konprann, mwen konplete egzamen, m pase, mwen reyisi, ok? So, gon satisfaksyon ki rive nan yon pwen. Gon pwen ki kòmanse, li reyisi. A vle di ke lè w ap pale de pwen de reyisi, li m kwè li ba, li twò vag. Ok, li twò vag, m santi ke fò e fòk ou ta lè w di reyisi fò l ta kanpe sou yon pwen. Paske m kwè de reyisi se yon bagay sijè nou toujou gen tout tan ke n ap pale de reyisi. Men nou ann mete sa konsa. Kòm mwen di w sa, Lè yon moun ap pale de reyisi, sa pral depan de kisa k reyisi pou li menm. Paske sa nou kapab rele, nou di sa deja, n ap remete l ankò byen oklè, sa petèt moun sa ki panse ke l reyisi an, gon pwen ke l rive, gon bagay ke l t ap fè, li rive nan yon pwen l di m reyisi. Paske sa ke nou rele reyisi an, tankou pa egzanp, nou wè gen moun k al legliz, wè e pa vre? Yo santi ke, e, m t ap priye, Bondye ban m yon machin, ou konprann, m delivre. Yo rele sa delivre, reyisi. O, m jwenn yon viza pou m pati, m al aletranje. Mwen reyisi, oke. Tout sa yo, moun yo toujou di reyisi. Men, si w ta vle di reyisi dan lavi, fò w toujou mete ki pwen, nan ki pwen moun nan li konnen l reyisi. Ou konprann? Paske, e, Nou wè bagay yo fèt devan dèyè sèjou isi, sa moun yo ap rele reyisi, tankou gen moun ou dèfwa ou mande l kòman m ye, e ou mande moun nan kòman m ye, epi ou tande moun nan di m ap beni, ok. So, on moun k ap beni, lè w ta vle se figire moun sa, w di pou moun sa beni, so sèke moun sa e s on moun ki reyisi. Nan kisa l reyisi a? Lè l di l ap beni, ou ta renmen konprann nan kisa l ap beni an. Paske, ki kote m konfonn nan sa? Kòman yon moun di m ap beni, benediksyon s on bagay e ou wè moun nan kòmsi l ap pase mizè, l ap travay di, li pa gen tan pou l wè madanm a pitit, oubyen l pa ka jwenn travay, ou konprann, se sou lamontay li pral monte, li di w li pral monte toutan pou l ka priye pou Bondye kapab fè yon bagay pou li, li di w l reyisi. Sa konfonn mwen menm, menm espesyalman. Pase, m pa ka konprann kòman yo reyisi oubyen kòman ke yo beni. Sa pa rele, m pa konnen sa k rele, sa rele benediksyon. M pa konnen, m pa konnen mwen menm, m vrèman konfonn de tout bagay sa yo. Konprann? Alò, m kwè plis bagay m te kapab di, konprann? M te pre, gen bagay pandan n ap pale la m ap eseye pran nòt pou m eseye pran l non ang. Kòm nou t ap pale de yon ougan. Ok kounya la gen kèk bagay gen bagay ou te vle di JB gen bagay si gen bagay ou te vle di anvan ke ki pou te ka edem pou m rive nan yon pwen avèk sa m ta pral di a la m pa konnen ou ta pral di yon bagay? Bon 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 PDG so so pa pè ke m pale de sijè sa aswè an so pou konsène avèk de ougan ke m tap de ki tap pale an ha epi se di w la ke li menm menm sa li tap pase yon ray mizè sa vle sa vle sa sa se sou galri kay matant li te konn ap dòmi ok. Vwala, vwala, vwala ke la, ha, la vin antre nan, nan syèk lan, vwala ke la, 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 epi kanzo. Vwala, kanzo vin kanzo kounya la, la se rete, li rete konsa ke la, ha, li manje lè l vle, li dòmi kote l vle, li plen kay, li plen byen, kay la ke la, li vwayaje lè l vle. Ala, mi te di konsa ke la, nan yon sèl moman, li, li fè tout bagay sa yo. Mwen di, wow, èske yon moun kapab resi vil, vil, nan yon moman? Men lè l di w, tande wi, tande wi JB, men lè l di w nan yon sèl moman, kisa l vle di pa la? Tankou Non klendèy tankou non sèl jou l reyisi l gen lajan, li gen tout bagay sa yo l di l posede a oubyen wi ou non? Wi. Wi. Ok so nan klendèy Wi. li te vin arive vin yon konzo, an kanzo. Epi kounya la bon li gen anpil kòstòmè men pou arive vin an konzo E fò ke moun vin rekonèt ou, fò vin gen kliyan, moun ap vin kote w, men non, non klendèy tankou jodi a, l annik rete nan yon, nan yon segonn, non klendèy epi kounye a la l gentan posede tout bagay sa yo? Wi men, wi, wi, vwala, vwala, la, la, lè misye di m sa la, m reflechi a sa. Mwen di wow, èske yon moun kapab reyisi vi l nan yon moman? Li enposib. Li enposib. Li enposib. E m pa, m pa, m pa panse. Gen moun, gen moun, Mwen pale. Gen moun le pli souvan, padon DG, e ki ale kòmsi jan yo konn ap di l lan, k al pran pwen nan men dyab epi denkou ou wè moun sa, ou wè l pote yon chanjman lakay li. E gen moun k al pran l tou, ou wè sa parèt, ou wè l vin chanje, l vin gen kay, li vin gen machin, tou sa. Men gen moun nan ki toujou rete stil nan stil li te ye a. Bon, sa toujou m pa konnen ki kijan nivo a te, kijan nivo sa ye la. Men, Sandra m pral moutre w yon bagay. Ougan yo, oubyen sa w rele pastè a, e menm bagay ke l ye. Nou toujou di yon moun sa. Se menm bagay la ke yo menm yo fè. Ougan li menm, lè w di pastè a li menm, tankou w ap pale sa ki anndan legliz la. Ok? Ougan k anndan legliz la li menm. Li gen, lè l di ke li genyen, li genyen, ou kapab wè kòman ke li genyen. Paske ou wè legliz yo vrèman gwo, ou wè yon seri de bagay. Men gangan yo menm, an majorite yo toujou gen konn abiye vrèman sal, genyen tou kote yo y ap reyini pou rankontre avèk yo a, se yon ba yon ti yon ti ajoupa y ap rankontre avè w, w ap di bon, yon nèg ki m pral kote l pou l fè m rich, epi gad kote m al rankontre avè l, se yon bagay ki vrèman dwòl. Ok. Wi, men sou menm sa w ap di an tou DG, sou lè w ale 2 novanm nan gran simetyè Pòtoprens, Ou wè yon pakèt moun de je a vès nèt, machin devan, ou wè yo vin chèche chans oubyen yo vin renouvle chans yo. Paske chak ane yo vin fè l. Epi ou wè yo nan yon bann, de dlo moun yo ap fè moun yo bwè de je, de dlo moun yo ap kite yo mete sou yo, yon bann moun sal ki chita nan bò kavo yo bay, ap bay moun yo, ap benye yo avèk yon bann dlo sal. Yon bann moun ou pa t menm panse, m tande yo vin renouvle chans yo, yo vin mete chans sou yo, yon pakèt similak. Tandike moun nan ap bay yon moun chans pou l vin gen plis kòb, li menm li toujou rete sal nan mizerab jan, fason yon pòv ap viv nan lari. An pati, Sansann, gen bagay m kapab di yo pa ka reyalite. M pral pran Bib la tou. Nou pral pran Bib la pou n moutre w ougan ki nan Bib la k ap bay manti, ki pran pòz. Nou konnen depi lontan ougan yo renmen pran pòz yo genyen. Paske nòmalman, Sandra, si m pral di w, e, m kapab fè tèl bagay pou ou, fò ke m kapab di w m genyen. M gen dwa pa genyen l mèt se manti m pral ba ou jis pou w ka vini. Mwen menm, mwen konnen e, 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 kòman yo rele e moun, kòman yo rele bagay sa ankò a? E, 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 kòman yo rele bagay sa? Kondisip lekòl? Timoun k al lekòl ansanm avè w? Se pa sa? Wi, yo rele yo kondisip, yo di kamarad, yo di kondisip, yo di kamarad de klas, tout sa. Ok. Mwen rekonèt kondisip lekòl mwen e ki te isit, leve ansanm avè nou, e ki arive rele tèt yo ougan. E m kwè gran frè m toujou an kontak ansanm avèk yo. E y ap pale kote ke misye konn ap pale kòman l di l ap bay moun manti. Nou konnen ke li te gen yon ti monnen isit epi l desann ann Ayiti, li fè yon ti kòb, epi l al ouvè kèk biznis, epi li ouvè bagay dyab li, li rele tèt li gangan. Men depi oparavan, misye te konn ap di moun li kapab wè bagay. Tankou m sonje lontan, misye konn rankontre avè m, l ap di m, monchè, gen bagay m wè k konn rive w san son kout nan nen w. Li konn ap di m yon seri de bagay ki rive m. Men, m konn gen pouse pou l di m wi, paske m wè s on moun ki gen foli l ye, lè m di l wi tèl bagay rive m, kounye a li kwè nan tèt li plis toujou ke l s on ougan. Sa toujou rive moun. Nou konn non, ou konn wè w byen avèk on moun, li di w on bagay, epi paske depi lontan li toujou montre moun li gen pwisans. Ou konprann, li te konn al legliz, li te konn ap, ou konprann, met men sou moun, tankou s on pastè ap ansenye moun levanjil, epi an menm tan tou, epi li gen, li te genyen pou l t al vin gangan. Bagay sa yo. Men misye ap esplike, misye di, monchè, m ap gade moun sa yo k ap vin devan m nan, vin fè makak devan m. Bon, m kwè, kwè, li di, m wè salopri sa yo kwè nan mwen menm, kite mele mouda m. Kounye a m vin ap reflechi, m di, a oke. So, lè m di, li di m yon bagay, li di, monchè, men sa k konn rive w, men sa k konn rive w, kòmsi l ap di mwen, kòmsi l wè sa k ap rive nan lavi m. M jis, m wè l ap fè makak, m di l wi. Kounye a misye vin kwè nan li, li vin kwè nan tèt li tout bon. Ou konprann, l ap di moun, li just imajine yon bagay. Kòmsi li gen dwa imajine yon bagay, bagay la tonbe egzak pa yon sòt de koyensidans. Epi moun yo vin pran bagay, li vin pran l pou verite. Li vin kwè nan tèt li ke l kapab fè mirak. Epi se konsa tou misye vin di bon, li rele tèt li ougan, li desann Ayiti, l al Jakmèl, l al fè makak, l al, li di konsa, kote l al fè yon pakèt kòb sou moun. Ou konprann? Men èske vrèman yo gen yon pakèt kòb? Dan labib, nou wè ke gangan yo, yo toujou pran pòz yo genyen. Ok? Ougan yo toujou pran pòz yo genyen. E nou, e daprè eksperyans nou fè bò isit, wi gon pakèt, yo pran pòz yo genyen, yo pa konn genyen vrèman vre. Yo renmen, sitou pou swadizan ayisyen an, yo renmen bay manti, yo renmen kwè nan manti. Se konsa ke yo ye. Pase moun, nou renmen bagay ki pou fè nou, fè nou santi nou alèz, nou santi nou bon lè n tande yon moun di yon bagay e ki parèt vrèman estrawòdinè, menm lè se pa verite tout bon. An palan de ou, de sa vrèman vre, e kòm nou wè di w sa, gen anpil gangan n konn ap gade k ap di nou l ap fè sesi, l ap bat leson, li ka fè w rich. M tande wi, m ap ba w lis bagay yo wi. Li ka fè w rich, w ap gade eta moun nan, w di, ou ka fè m rich gade eta w ye a. Ok, sa fè w kesyone tou. Moun nan di w konsa, m ka retire djok sou ou, m ka retire madichon sou ou, m di wow, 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 kanpe la. W ap viv nan yon peyi ki ou kapab wè tout moun anndan peyi a madichonnen. Poukisa ou pa debloke Ayiti vrèman vre pou retire madichon Ayiti? Paske lè w gede Ayiti vrèman madichonnen. Swadizan Ayisyen an kwè ke se nan maji yo te genyen tout sa ke yo genyen, yo gen endepandans. Men, maji tout tan ap bouyi Ayiti toujou. Eske se yon lòt maji l ye oubyen maji an chanje kounye a la? M kwè anpil nan yo ta mete yo la pou yo ta pale, ou t ap tann yon bann radòt yo t ap di w se paske kat la te mal bat, se paske poul yo ta pral kuit lan pou yo met devan kafou an, gon moun ki retire yon plim ladan l ki fè l sa pa mache. M kwè m t ap tann yon bann radòt si yo t ap jwenn, nou ta ouvè mikwo pou n ta jwenn yo pale. Mete m bò byen. E nou konnen nou menm, lè n ap pale, m toujou renmen pale avèk labib, paske bib la esplike nou nan 2 Pyè, li di si w ap pale, pale tankou ou gen, ou se moun k ap pale, ou konn sa w ap di a, pawòl w ap sòti nan Bondye. E sa k fè ke lè m bay de twa pawòl, mwen kore l avèk labib. Ok? Gen de bagay m pral di, m p ap pran anpil, se de vèsè m pral pran. E m ap pran 2 chapit, e pa tout chapit yo nèt non, m ap pran 2 chapit nou pral pale. E JB, ann al nan Actes des Apôtres pou nou. Ann al nan Actes des Apôtres chapit 8, nou pral wè yon gangan, yon gangan e nan labib la, ou konprann, ki te konn ap bat, yon bòkò ki te konn ap bat kò li nan bib la. Nou pral wè misye ki te konn ap bay manti, li abitye bay manti. E yo gen sa kòm dabitid toujou di yo gwo nèg, yo gran nèg, men bagay yo ka fè manti. Yo pa ka fè yon, pa ka fè yon merd, yo pa ka fè anyen. Se presyon ki ap bay. Dan labib nou wè li, nou wè l nan labib, e bò isit tou, n ap swiv yo isit, n ap swiv yo an Ayiti. Yo pa genyen. E m ap di w sa, gangan yo, e pa pou di ke dyab la pa ka fè pou yo. Wi, dyab la kapab fè pou yo. Wi, dyab la kapab. Men anpil dèfwa, bagay ou wè yo, se aparans ke yo ye. Anpil fwa yo pa ka fè sa yo menm wè yo fè pou ou a. Gen bagay yo fè, ou tande yo fè pou ou, li pa dire lontan. Fò, pou l ta dire, fò tankou ou ta rete vire tounen pou ap plede e voye e pou ap plede tiye moun pou yo, pou ap plede tiye moun. E ok dakò Sansan. E ok. E JB, ale pou nou nan Actes des Apôtres chapitre 8, ann pran sa. Vèsè a. Nou pral nan vèsè 9. Nou pral nan vèsè 9. Ann al gade premye gangan. E pa premye gangan non, youn nan gangan ki nan Bib la. Paske Bib la gen gangan ladan l. E lè n ap pale gangan, se sa jounen jou e e e sa nou menm nou konn ap di w ki rele prèt oubyen ki rele pastè. Paske se konsa ke nou yo te konn yo toujou rele yo, se tout sinifikasyon yo sa. Ann ale nan Actes des Apôtres chapitre 8, n ap pran vèsè 9. Ok. Nan lavil sa a, te gen yon nonm yo rele Simon. Sa misye te konn fè? Se fè maji. Misye se, mesye misye se fè maji. Se yon gangan Simon te ye. Ok, l te renmen fè maji. Se te metye l sa menm. Ok, ann ale. Simon sa a te fè yon sezisman pou tout moun Samari. Ou tande sa m ap di w lan la? Paske nèg sa yo, yo konn fè bagay vrèman devan zye w. Paske si w pran definisyon maji, li sinifi trik. Se yon moun k ap trike w. Sa w wè a l pa egzakteman sa. Se zye w ki trike. Li kapab moutre w l gen lajan, li trike je w. Li trike je w. Maji, vodou se trik ke l ye. Sa w wè a l pa janm egzakteman sa. Oke? E an anglè yo rele sa witch craft. Ok, lè w pran definisyon witchcraft, m pral antre yon ti jan fon ladan l pou ou. Pa egzanp, lè w pran bagay famasi nan lang grèk ki rele pharmakeia. Pharmakeia oubyen famasi, sinifikasyon l rele vodou. Poukisa yo rele famasi vodou? Paske yo di w konsa, bwè sa, w ap geri. Lè w bwè li, li toujou fè yon efè segon. E ki fè menm jan, w al ka yon gangan. Ok, w al ka yon gangan. Kisa gangan fè pou ou? Li di w m ap fè sesi, m ap fè sela. Men gon ti bagay li toujou kite dèyè pou toujou vin kote l. Se konsa, blan li menm, li kreye famasi. E sa k fè siyifikasyon famasi se rele vodou. Vodou oubyen maji, witchcraft. Ale non, sans nou t ap di yon bagay. Ale non. Wi, w ap wè, menm jan w ap di a, DG, w ap wè l ap kite yon ti bagay lan. Ou konnen gen moun DG, an pwovens, ou wè gen moun nan laky lwa yo di konsa ke yo tann limyè pou li, li pran nan limyè. Epi y al kote yon moun, yo di pou yo tire limyè a. Li pa gen limyè vre non DG, moun nan k mete l. Apre sa, wè yo di lè timoun nan gen dyòk lan, pafwa e menm moun nan k met dyòk lan sou timoun nan ankò. E sou menm kou ou sot ap pale la DG konn ap di moun nan kite yon ti bagay gangan pou ka retounen kote l lan. Mwen viv sa, m wè sa. Moun nan, li pa janm trete moun vre. Dayè Bondye k geri moun definitivman. Ou wè moun nan fè 5 an, li fè yon tretman pou ou, li di w nan 1 an, 2 zan pou vin peye l, pa vin peye l, l ap rechite maladi a sou ou toujou. Sa vle di, w ap wè ke ou vin malad, ou ka malad menm pi mal ke jan w te malad la, pou w ka retounen kote l pou l trete w oubyen li di w pou w ba l rès kòb la kounye a pou trete l, pou l trete w. Sa vle di, se pa yon bagay yo fè definitivman vre. Nenpòt lè, yo toujou kite yon ti rès, yon rès bagay pou yo fè pou ou. Egzakteman. Se sa k fè yo rele l konsa. W ap gade, w ap pran saridon. W wè saridon, si w bwè l twòp, gon fason, w wè l ap rete, l ap fè, l ap fè tèt ou, l ap fè tèt, li di w l fè tèt ou geri. Li pa geri vrèman vre. Se bese doulè a bese. Paske ou pa konn bwè yon tèt fè mal, w wè l la pi rèd toujou, enben l pa konn geri jan w konprann nan. Paske bagay la, Ou wè non sòt, lè w wè medikaman w bwè a, se kwayans ou k fè ki pote solisyon, li pa janm vrèman se medikaman an. Dèfwa, m pa kwè w konn gen moun ki konn eksperyans sa. Ou pa w konn santi yon doulè w al lopital, epi lè w rive lopital la sèlman ou pa menm santi doulè. Sa rive mwen menm pandan plizyè, m konn gen anpil moun sa rive yo sa. Poukisa? Kwayans moun nan se ke se pou l al ka doktè li kwè l ap geri epi men ni wi. Se paske tout bagay sa yo gen maji devan yo. Paske nou menm moun Levi yo, se devan nou tout moun te konn vini pou nou vin, pou yo vin, pou nou priye pou yo, met men sou yo, geri yo. Se pa avèk maji, se avèk mirak Bondye te konn beni nou. Se konsa n te konn pou, n te konn fè sa. Ok? Nou menm, nou menm prèt, prèt sa yo, se nou menm sa, e sa n te konn ap fè. Prèt Bondye yo, nou menm moun Levi yo. Tout 12 tribi yo se devan nou yo te konn vini, vin konsilte nou. Se yon bagay Ayisyen vrèman, le swadizan Ayisyen vrèman familye ansanm avèk li. E sa k fè ke lè l vin la, apre l fin pran endepandans li, li pa ni de ni twa pou l tounen nan voksal li yo ankò. Ok? Kounye a l bliye, Bondye fè l pèdi tèt li, li bliye pou l konnen ke se li menm ki Levi yo, pou l kenbe kòmandman pou Bondye fè l fè yon bagay. Kounye a l se pastè, kounye a l se ougan, kounye a l tout bagay, li masonlòj, tout bagay anba nan planèt tè a. Men chaje e jamè sonje ki moun ke l vrèman, vrèman, tipikman ye daprè Labib. Wi, nòmalman se sa vodou ye. E sa vodou ye, le sa e e e sa w rele e e bagay medikaman an, se sa maji li menm li ye. Paske w ap gade youn nan definisyon maji, m ap gade la devan m nan, li di se yon kwayans ke l ye. Paske depi w kwè ladan l, l ap fèt. Men l pa janm reyalite jan w konprann nan. E menm jan tou w di w, ou pral ka doktè, ou kwè si w al ka doktè w ap jwenn solisyon. Rive w rive nan ka doktè w pa menm santi doulè a ankò. Sa konn fèt anpil fwa. Epi l di w konsa maji s on sòt de tankou anchantman, yon bagay s on bagay s on bagay s on pouvwa estrawòdinè, li s on enfliyans seemingly, lè l di w seemingly, ki ta vle di ke l se verite men l pa verite tout bon. Maji pa verite. Se sa fè yo rele l maji. Maji se le contraire de miracle. Ok? Nou konnen tout sa ki vrèman egziste a, se mirak ke l ye e pa maji. Maji se yon bagay pwodui pa satan, li bay pitit li yo, epi nou menm nou vin nou vin pran l tou kòm yon bagay ki enpòtan. Maji pa enpòtan. Ok? Maji te tankou pou yon grenn saridon. E se fè wè ke li pa janm yon bagay ki serye. Si yo te ka, si maji se te bon, mesye Ayiti t ap gentan tounen nan plas li jan l te ye a. Men se manti ke l ye. Ok. Tande mezanmi. Alò nèg yo ta gen bagay sa, pou tè nèg yo ta wè blan ap monte desann, moun yo ta chita la ap gade Ayiti konsa? Ou ta wè ou ta wè nèg sa yo, nèg sa yo wè k ap plede, k ap tire moun yo, ou pa konnen yo fè maji dèyè yo? Yo menm yo gen sou yo, lòt moun gen sou yo. Nan, makak sa li menm, e Bondye k koz ke maji yo fè pou nèg yo pa travay sou nèg yo konsa. E menm jan tou, lè w wè yo pran youn tou, se maji an k fatige a nèg li, li bezwen l al fè wout yo. Pa gen anyen serye ladan l. S on bagay ale vini li, on bagay ale vini, ale vini li. Ok, lè w tande yo di w sa, ann di ke nan Actes des Apôtres chapitre 8 vèsè 9. Ann ale ankò pou li pou nou, JB. Ok. Ok. Nan lavil sa te gen yon nonm yo te rele Simeyon. Metye l se te fè maji. Ok, metye misye, tande wi, metye misye se te fè maji. Enhen, sa l fè lè l fè maji an? Simeyon sa te fè yon gwo sezisman. Li fè yon sezisman. Enhen. Kontinye non. Li te fè tèt li pase pou yon gran nèg. Sa l di w la? Poukisa l di l fè tèt li pase pou yon gran nèg? Si m fè tèt mwen pase pou yon gran nèg, sa vle di m pa gran nèg tout bon. Se fè m ap fè wè. Se sa l di w. Yon bon kreyòl li ba w la. Lè w, sa m montre w, si m se yon gran nèg, l ap di w, a, misye se yon gran nèg ke l te ye. Poukisa l di w konsa Jòb te te yon gran nèg? Poukisa li di w Jòb se te yon gran nèg? Poukisa l pa di w Jòb te pase tèt li pou yon gran nèg? No. Li di w te pase tèt li se yon gran nèg, se paske li vle w kwè se yon gran nèg ke l te ye. Men, misye te vin chanje. Li vin wè mirak ki vin fè devan l, li wè e makak ke l t al fè. Li pou nou, kontinye li pou nou. Ok. Alè? Ok. Vèsè 10. Ok. Tout moun, tout moun piti, tout moun piti kou gran t ap suiv tout sa li t ap fè. Yeah, mwen kontinye. Ok. Yo t ap di, Nonm sa a gen pouvwa Bondye. Ou wè sa yo te di? Yo di, Nonm sa a gen pouvwa Bondye pou jan ke l te konn ap tweak li. Gen anpil moun ou wè k al legliz, se sa ke yo kwè. Yo kwè ke gon mirak k ap fèt anndan legliz, pandansetan se maji k ap fèt. O, la gade, gade sa l fè. Mwen menm konnen gon pas, gon frè ki rele Vilio. ki te konn vin lakay la lè l te piti. Li te tout tan ap di l ap retire bagay nan bouch moun, sa w konnen. Li mete ti egwi nan bouch li. Pou l, kounye a menm, pou l di w men yon bagay egwi l retire nan vant yon moun. Epi l vole bagay la. Tout tan se sa ke, e makak sa tout tan ap fè. Yo menm yo di w yo reti detere maji pou ou menm, se yo k met maji an anvan y al priye lakay ou. E paske yon bann egare nou ye. Anpil nan yo anndan legliz, yo ranje avèk zanmi, yo peye moun fè yo vin anndan legliz la vin di, oh, men men l ap vin fè maji, men l ap vin priye pou mwen wi. Gade tèl sè, gon moun la, gon bagay ki te rive l, vini priye pou li. Manti, nou pa t gen anyen. Nou jwenn sa nan medya ameriken, nou jwenn sa nan medya ayisyen, kote ke yo peye moun vin fè kòmsi yo malad pou ou menm ou kapab kwè. Tout sa se sa k rele maji an. Se makak k ap fèt devan moun. Maji an s on trik ke l ye. Li sèlman se nan zye w l travay. Ou di, wou! Gade misye mesye manti l pa fè anyen. Ou menm jan ou wè li ap kraze boutèy a bouch yo. Poukisa gon moun ki t ap kraze yon boutèy yon lè l mouri li foure l nan bouch li l mouri? E paske se pa t janm pre. Paske lè y ap kraze yo a, s on trik ke yo fè nan zye pa w. Ou di, Waw! Waw! Gade yon bagay li fè! Manti wi. Makak l ap fè wi. Se ou menm li fè waw la. E pa anyen l fè tout bon vre. Kontinye. Ok. Nonm sa gen pouvwa Bondye. Sa yo rele gwo pouvwa a nan tèt li. Wi, se nan tèt li sèlman l te ye. Pran 11 lan pou nou. E nan tèt li l te ye. 11 lan. Ok. Vèsè 11 lan, se konsa yo t ap suiv tout sa li t ap fè, paske depi lontan, yo te egare devan maji l yo. Ou wè sa m di w la la? Èske w wè sa m di w la la? Li di w moun ki t ap suiv li yo, se egare yo te ye devan maji l yo. Se egare egare. A vle di ke sa Bib la di w la, maji pa tout bon vre. Se Bib la k di w li. Si Bib la pa ase, pa gen anyen k ap janm sifi pou w pou montre w verite. Ok? Se egare l egare moun yo. Oh gade maji, oh Bondye gade maji, ooh gad sa l fè, li kraze yon boutèy, gade l disparèt. Non, se trike l trike w. Lè w tande yo disparèt la, se yon trik li fè devan zye w. Se yon trik li fè l pa disparèt tout bon vre. Makak la la bò kote w la, se ou k pa ka wè l. Pase e trike l trike zye w, li pa disparèt tankou li foup nan lafimen manti. Se truc li ba ou. Kounya wap wèl fè devan, kounya ou menm kounya la, ou gentan son viktim ki pral mache pote kostòmè ban mwen. Oh, oh, mon kliyan wi, mon kliyan wi bòs la. Ah monchè, monchè lèm di w sa monchè, misye parèt menm m wèl prete, m wè misye la al koule anba dlo sa, l disparèt la la de ou l te fèl. M sonje gon, m te m te yon legliz konsa, epi yon pastè k ap plede lage moun atè, epi moun fo jwif yo wi, epi y ap lage moun atè, lage moun atè, m di, te m ale m al bay priye, m wè si l ap lage moun atè menn, a, monchè, lè yo wè m, lè yo wè m, lè yo wè m pa ka tonbe atè menn, te kwè frè, pastè a vini l pouse m atè, li pouse m kareman pou m tonbe, lè m wè misye ap pouse mwen, m fè kòmsi m tonbe atè a menn. Lè m di, kèt mesye, apa misye ap fè pouse m, m di si misye wè m pa pouse l la, misye gen lè ap fè, misye ap fè m kase tèt mwen la wi. M oblije, m oblije, m desann atè a tou dousman kòmsi. Devan Bondye, Bondye wè sa m di w la. M oblije, m di, paske l ap priye, paske ou konnen anpil moun vin devan li, li met men sou fwon yo l tonbe. Li met men sou fwon sa l tonbe. Ou konprann se te yon pastè e sa yo rele rabi, rabi yo, ou konprann, swadizan moun ki pran plas nou yo, moun ki pran plas nou yo lòt bò ki rele tèt yo jwif lan. Epi kounye a la misye met men sou mwen, li wè m pa ka tonbe. Misye ap priye fò, l ap priye fò, l ap frape devan tèt mwen. Epi kounye a la li genlè fè yon sin avèk yon moun vin kenbe do m. Te kou depi l fè sin nan, epi kou sa l fè, moun sa l vin kenbe do la, vin rale w tou dousman. Ou menm men w zye w fèmen. E pa depi zye w fèmen l gentan kaptive w kounye a la, ou pral atè. Di mesye, m ap fè rèd avè l. Na, frè a menm ap rale do w, misye ap rale do m. Epi misye di lòt, e, lòt, misye ap, misye di, o non de Jezi, l ap frape tèt figi m. O non de Jezi! Kounye a m kanpe rèd. Misye di, o non de Jezi! Di mesye, si m pa, si m pa, si m pa desann, misye ap frape m atè tout bon, l ap frape bonm lestomak mwen, paske l frape tèt mwen plizyè fwa. M kanpe rèd. M anvi ri. Kounye a m tonbe atè a. M pran pòz fèmen zye mwen. M di, alelouya, alelouya, m fè yon bon tan, m voye je m, m voye je mwen, m ouvè je m tou dousman, m ap gade anwo, m ap gade anba, si pa gen moun k ap, ap gade. Wè, wè, ou riske, ou riske tèt ou te ka kase. Tèt ou te ka kase wi deja. Alò ou riske, ou riske bay misye a frape tèt ou. Sansan, si m pa t fè sa, m wè misye t ap touye m, Sansan. Paske, tank l ap di alelouya, lè l rive sou mwen, tout moun li manyen tonbe. Lè l rive sou mwen, kounye a lè l wè l pa ka pou, l ap pouse mwen, m wè kòmsi li pouse mwen, l ap pouse m detanzantan, l ap pouse m detanzantan. Kounye a l genlè fè yon siy avèk yon moun, m santi yon moun k ap manyen m. Men pandan moun nan ap kenbe do m nan, moun nan ap eseye rale m tou dousman. E w wè pou tè jan yo fè bagay la. M di mesye, m ap fè rèd a, ou konnen m ap fè rèd avèk yo. M di m p ap tonbe. Men m di kè, gen de, bagay la pral fini mal. Mwen m di, si ke m pa la, pou m pa pran pòz lage kò m atè, misye pral fè m tonbe mal. Lè sa a, m te gen inifòm, inifòm sou mwen, zam sou mwen, tout bagay. M di, si m tonbe mal, m pa vle pou m pran yon bal. Ou konprann? Konsa m di tèt mwen. Kounye a, m di, pito m desann tou dousman. M desann tou dousman, epi pandan misye, li pouse m ankò, m tonbe nan men nèg la. Lè l pouse mwen, m di m ap lage kò m, m pa pral batay fwa sa. Lè m lage kò m, misye kenbe mwen, l rele yon lòt moun vin kenbe mwen, yo kenbe m tou dousman, epi yo met men y ap priye. Kounye a m di, a, misye, depi lè a m pa kite al manyen m ankò menm. M pa kite al manyen m, m di, a, misye m wè ki bagay ki genyen ladan l. Epi se pou m montre w sa, e konsa nèg yo fè l. Depi moun nan ap fè maji, li gon lòt moun ansanm avèk li pou ede l fè maji an, se konsa maji an vin reyisi, l vin tounen yon maji. Maji yo pa janm konprann vre. Èske Satan pa gen pouvwa? Wi l gen pouvwa. Èske pa gon bagay? Wi yo kapab fè l. Men, depi w tande se mo maji, gon seri de bagay y ap fè devan w, se trik yo ye. Se trik yo ye. Wi, se trik ke yo ye. Fè pou n fèt atansyon. E sa k fè Bib lan demantibile yo, montre w ke nèg la se pran pòz gran nèg li t ap pran pòz gran nèg li. Ou konprann sa m vle di w lan? Li di w konsa, se konsa yo t ap suiv li tout sa li t ap fè, paske depi lontan yo te egare devan maji l yo. Wè, se egare yo te egare, yo te stipid, nan lòt mo. Yo te enbesil, nan lòt mo. Ann kontinye, JB. Sa k vin rive misye kounye a la? Ann gade sa k rive misye la. Vèsè 12. Men lè Filip anonse bon nouvèl peyi kote Bondye wa, lè fè yo konnen non Jezi Kris la, moun yo kwè pawòl la, fanm kou gason resevwa batèm. Ok. Kounye a men sa k rive. Ata menm Simon. Ata Simon vin kwè. Vèsè 13. Apa w ri JB? Oh, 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 bon, bon, kwè. Gade wi, paske Bondye ap demanti Satan, frè pa m. Li menm ki t ap fè maji, kounye a gad sa k rive l kounye a la. Sa k rive l kounye a la, JB? Ok. Ata si mwen te kwè, li menm tou. Ou wè li? Li te resevwa batèm. Li menm tou te resevwa batèm. Ou wè? Ou wè, kontinye li l, kontinye li. Apre sa, li te toujou avèk Filip. Li te sezi wè bèl bagay ak mirak li t ap fè. Wè, li te sezi pou l wè mirak. Li te sezi wè bèl bagay ak mirak li t ap fè. Ki li? An palan de Filip. Filip ki t ap fè bèl mirak sa yo. Simon vin sezi. Men, ki jan fè maji w yo te bon? Ou te vrèman gran nèg? Lè w rive la, Bondye demanti w. Kounye a la, lè w wè mirak yo, kounye a w sezi. Enben, si w sezi de mirak yo, sa w t ap fè a se trik ke l te ye, l pa t anyen. Ou wè bagay la? Se pou n moutre w, nèg sa yo gen de bagay yo di w se manti. E pa fòt mwen si w wè m parèt konsa, se Labib sèlman ki kapab montre nou jan de bagay sa yo, kòman se manti yo ye. Anvan nou fini, mèsi JB. O, gen lòt n ap pran la, JB, anvan n fini. Gon lòt n ap pran la pou m remèt avèk ou ankò. E ann ale nan 2 Tesalonisyen chapit 3 vèsè 10. Paske gon bagay ou te site, m bezwen montre moun yo enpòtans ki gen ladan l. Ok? Gon enpòtans ki gen ladan l. E lè yon nèg ap vin pran pòz gangan w, w ap vin pran pòz pastè w, w ap di se sa ke w ap fè lajan, o tankou m te tande m t ap mansyone la, nèg sa di li menm l ap fè ti masisi l pou l ka jere ti dèyè l pou l fè lajan, enben n ap moutre w sa bib la li menm li mete w pou w fè ok, paske gen bagay pou w fè, gen koze k pou regle ok, se trè enpòtan. Pran l pou nou. 2 Tesalonisyen chapit 3 n ap kòmanse l nan vèsè 10. Ok. Ok. Nou sonje lè m te travay, lè m te lakay nou, mwen te di nou, moun ki pa travay pa gen dwa manje nonplis. Ou tande sa? Pa gen kesyon on nèg pral chita la pou al nan fè maji, ou al nan fè gangan pou di sa se travay ou. Sa rele, sa rele parese. Sa rele parese. Al travay travay ou. Ok se travay ou pa vle travay se tankou freo a te la se travay misye pat vle travay freo m tap esplike w blan te ki vin gangan misye rele Jean m te konn rele misye ti Jean madichon ou konprann nou te lekòl ansanm avèk li travay e e paske m kwè misye tap travay isit li tap eseye pou l te fè yon lajan. Epi l di, Monchè, si m jwenn yon ti granmoun la frape m atè la, m t ap milyonè la, m ta chita m pa ta travay ankò. Ok? Pou di w laverite, se bagay m te konnen, paske l te bon zanmi m, li te renmen mache avè m. Konprann? Misye te renmen mache avèk mwen anpil. Lè n ap mache ansanm, misye di, men, pou di w laverite, men, depi m jwenn, depi m jwenn pou m gangan, misye di m ap, m pa gangan non, misye di depi m jwenn yon kès la, men, m ap kite peyi a. Te kwè misye vin fè yon kòb vrèman vre? Li fè yon kòb. Li fè yon kòb apre sa l kite peyi a. Konprann de konbe kòb li te, yon 100 ou 200 mil dola US li pran epi l desann nan peyi a epi li di li p ap travay ankò. So kòb li fè a, l achte machin, bati kay epi li fè bagay gangan l. Kounye a se sa l te bezwen, kounye a l ap fè kòb sou moun k ap antre, l ap fè maji pou yo fè trik nan zye yo, fè moun kwè ke l kapab rive lwen e konsa. Li pa vle travay. Se pa renmen travay ki fè moun yo vin fè sa. Anpil nèg yo gang e ki vin pastè tou, se pa renmen travay ki fè yo vin pastè. Poukisa? Paske nòmalman ou dwe travay. Se sa, se sa e apot Pòl ap di w la. Pa gen kesyon, oh, les ouvriers dignes de son salaire. M ap chita la pou moun vin okipe m. Non, vagabon sal, al travay. Al travay! Chita la, ou wè nap fè vye masisi, al bay foure anndan w, tankou JB tap di an, mete tout kalite berejèn anndan w kounya la, ou fè lajan. Pa gen lajan! Al travay! Kite vètè fè twòp bagay sal devan moun. JB, kontinye non JB. Vèsè 11, M ap pale konsa ak tout ak nou, paske m pran nouvèl gen kèk moun nan mitan nou k ap fè parese. Ou tande bagay la? Èske w tande bagay la? Apot Pòl k ap pale la. Poukisa l di sa? Paske gen anpil nan nou, nou chita n ap fè parese. Se depi lontan nèg sa yo ap fè parese. Enben, kounye a la yo retounen sou tè a ankò. Yo rele gangan, yo rele tèt yo pastè, yo rele tèt yo masonlòj. Yo pa vle redi di, yo pa vle frape klou pou yo fè chapant, yo pa vle pou yo vin yon avoka, yo pa vle pou yo vin yon jij, pou yo vin yon polis, yo pa vle pou yo vin yon teknisyen, yo di non, m ap chita sèlman, m ap fè de bagay devan yon moun pou m fè yo konnen mwen se sèvitè Bondye o mwen se sèvitè dyab la, e m ap fè rèv pou yo, m ap fè vizyon pou yo. Sa rele parès. Kite parese yo, travay travay nou mesye. Paske yon nèg k anndan legliz, w ap priye, ou ou se ou gen Bondye, ou pa vle travay, Bib la di ou plis ke yon enfidèl. Fò w travay pou bay madanm ou, bay tèt ou, pitit ou manje. Pa yon kesyon w ap oh legliz lan ap se tcheke w, legliz ap travay avè w, oh ouvè ranfò w jan w rele bagay e bagay dyab ou, w ap vin bay kat. Al travay vagabon sal. Enben se ou k viktim. Se ou k viktim lè w di w chita la w pa pral travay w ap tann w ap tann moun vin pote pou ou. Al travay frenk. Mwen mwen al travay. Ok. Apot Pòl di nou li te konn ap tande nouvèl sa yo vin di l ke anpil nan nou e konsa n ye. E konsa w ye depi lontan. Al mwen travay. Moun ou travay ou pa dwe manje. Ok. Pa yon chita la fè fè mirak sa w ap fè a non sèl non klendèy. Nou e pou sita la pou n kite pou n sispann viktim yon moun tou. Toutan e n ap plede viktim, kilè n ap sispann? Antouleka, JB se te yon reyèl plèzi. Nou kite rès la pou demen si Dye vle pou menm. Mèsi bokou. Si gen lòt ankò, n a ajoute. N ap remèt avèk JB li menm l ap fin fè rès travay la. Mèsi bokou. Bon, bon, mèsi JJ, mèsi JJ, mèsi JJ, mèsi JJ Bondye pou pou rale sa w fè pou nou an. Bon, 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 kòm kreyòl pale, kreyòl konprann, nou gen la, ha, ha, li pa, li pa fasil, li pa fasil ke pou yon moun reyisi vi l, vi l nan yon, nan yon, nan yon moman. Li pa fasil, li pa fasil, paske, Paske la, la parole de Dieu di l, la parole de Dieu di l ke si w pa travay, ou pa dwe manje. Si w pa redi, ou pa dwe manje. Pa chita la ke, ke, chita la, tann, tann moun, tann moun ba ou, a fè trik, epi, a la, sa. Bouche je moun, bouche je moun pou kapab fè lajan sou tèt moun san redi, san redi ke la. Se sa ke nou te gen pou nou ke la, kòm sijè nou, yo menm ki fèk branche la, ou sou radyo Levit, yon radyo pa kòm lèzòt, se kote de ou sou Texas, non pa m se te Jean Bernard Alcide, mwen te gen avèk nou le PDG de la radio, mesye Elie Pierre, mwen gen avèk nou ankò se Sandra Belize, ki te la, chak di lendi o mèkredi antre 8 è pou 10 è, 10 è edmi, sou radyo Levil, se tout sa ou te konnen ke, konnen ke se sa ke nou te gen pou nou pou aswè a, m ap kite avèk Sandra Belize ke pou kapab salye pèp la pou kapab mete yon fen. Bon, sa te fè m anpil plezi pou m te la ansanm avèk Jean Bernard Aristide e PDG radyo a tou ki se Elie Pierre ki te la ansanm avèk nou. Nou konnen te gen chak grenn moun ki t ap tande nou lakay yo. Nou di yo mèsi paske yo t ap tande emisyon sa a ki se premye sòti li nan semèn nan. Nou remèsye Ricky tou paske li te la ansanm avèk nou. Mèsi a tout moun ki toujou pran plezi pou tande nou. Pou tande tout pwogramasyon Radyo Levit yo, ebyen sa fè nou anpil plezi. Ebyen pou aswè a se la n ap kite nou, m ap di nou ke Bondye beni nou, pase yon bon lannwit, n ap kwaze demen si Dye vle nan dezyèm sòti emisyon tout sa ou dwe konnen. Babay tout moun, pase yon bon lannwit. Bon mwen di mèsi Sosèn, mèsi Sosèn, ke ta pou nou menm ke toujou branche radyo an, radyo an la 7 sou 7, 24 sou 24, pwogram lan la 7 sou 7, 24 sou 24, pa bliye ke, pa bliye ke toujou swiv sou tout platfòm yo, sou tout platfòm yo, ke nou toujou la, ke nou toujou la, alò avèk kesyon ke ta renmen poze, ke radyo a toujou ouvè, ouvè, ouvè kapab, yo kapab ap tape radyo Levit, radyo Levit w ap toujou wè tout pwogramasyon yo ke ou kapab poze kesyon w vle. Se pou nou ke n ap kwaze demen se nan dezyèm sòti emisyon tout sa ou dwe konnen. Ayiti, ala m kontan wè w Pòtoprens. Les vitesses en Haïti Radio, une radio pas comme les autres. Écoutez-les 24 sur 7 dans leur site lesvitessenhaitiradio.com. Ou nan batay.